Bonjou, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye, zanmi mwen yo, fanmi mwen yo. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. So, videyo jodi an se videyo kote mwen pote yon bon bagay pou nou mezanmi, mwen pote yon bon bagay pou nou. Kote jodi an mwen pral moutre nou kijan ke pou nou fè papita. Papita, pou nou sispann achte papita nan men machann. So pou nou fè papita, pwòp papita pa nou, so pou nou manje. Anben pou nou fè papita sa, n ap bezwen bannann. Nou wè bannann nan? So, men ni sa se bannann miske. Se pa bannann, sa se bannann miske, se pa bannann pwiyak, se bannann miske. Ok, so pou moun ki genyen graj sa yo, pou moun ki genyen graj sa yo, lè ke nou fin kale bannann nan, so men kisa n ap fè, n ap pase bannann nan nan graj la. Ok, so n ap pase bannann nan, n ap pran depi nan tèt anlè sa. Nou wè l? N ap pran depi nan tèt anlè sa, epi tou n ap pase bannann nan desann. N ap mete bannann nan, wè, n ap mete bannann nan nan pwent sa la, epi nou pase l desann, l ap vin parèt konsa la. Anben, se konsa mwen menm mwen pral moutre nou kijan ke pou nou fè pwòp papita pa nou. Lè mwen di nou konsa, chanèl la gen anpil bagay, gen bagay m poko ka pote pou nou, men m ap fè nou sipriz. Ok, so abòne avèk chanèl la, abòne ak chanèl la paske nou p ap regrèt mezanmi. So, nou pral swiv ansanm avè m, nou pral wè kijan ke mwen menm mwen fè papita pa m. Ok, so, men lwil la sou dife a, men kantite lwil pou nou mete pou nou fè papita pa nou, mezanmi. Sa vle di ke la, so nou wè kantite lwil pou nou mete nan chodyè a. Piga nou mete yon ti kras lwil nan chodyè a, paske nou konnen papita a li menm, se anba chodyè a, so li pral rete, mezanmi. Nou pral swiv avè m, nou pral wè kijan ke lè ke mwen mete papita a nan chodyè a, kijan li pral sòti. Men papita a, men ni se konsa pou nou fè pa pwòp papita pa nou, mezanmi. Se konsa pou nou fè pwòp papita pa nou. Ok, so paske chanèl sa li gen anpil, anpil bagay li kapab pote pou nou, mezanmi. Li gen anpil bagay. Èske nou wè papita a ap fri nan chodyè a? Men ni. Se sa ki rele papita a. Men papita a, mezanmi, men papita a. Men ni. So, lè n ap fè papita a, fòk nou genyen yon louch. Ok, so, fòk nou genyen yon louch pou nou vire papita a, pa brase l avèk kiyè, avèk anyen, mezanmi. Si nou brase l avèk lòt bagay, li ap gate. Li ap gate. Men ni, men ni, mezanmi, men papita a. Mezanmi, men ni, m ap moutre nou fè pwòp papita pa nou. Ok, so lè nou bezwen manje papita pou nou kapab fè papita pou nou manje, mezanmi. Men ni, n ap gade, n ap gade byen kijan papita ap pase nan dife a. Nou prale, epi piga nou mete papita a nan ti kras dlo. Ok, so piga nou mete li nan ti kras lwil. E pa dlo non, eskize m. So nan ti kras lwil, mezanmi. Men papita a, men ni. Sa se papita kreyòl avèk bannann Akayè, bannann peyi. Sa ye, men ni. Men papita a. Èske nou wè l? Mwen di nou konsa, piga nou fè papita a, lè n ap bwase l, fòk nou met bwase l avèk louch, pa bwase l avèk kiyè, pa bwase papita avèk kiyè. Ok. So, premye pòsyon an prèske bon la, lè li fin bon m ap reprezante l ba nou, mezanmi. Ok, so nou pral wè lè mwen ap reprezante nou papita a, men ni. Men ni, mezanmi. Men papita a, se vle di ke la se sa ke nou te wè ke jan mwen te prepare papita a, se konsa mwen vin moutre nou pou nou fè pwòp papita pa nou, pou nou manje, mezanmi. So, men papita a. La se nou menm, ban m moutre nou, m ap manje. M ap manje pou nou tande. Èske nou tande? Pran kiyè sa li menm. So, li byen sòti. Men li, men papita mezanmi. Men li. M ap mande nou pou nou bay videyo sa yon like. Paske so m ap travay anpil pou nou mezanmi. M ap travay anpil pou nou. Abòne sou chanèl la, bay videyo a yon like paske m ap travay anpil pou nou. M gon gwo videyo pou m pote pou nou. Videyo sa m ap pote pou nou an, so l avèk tout. L ap avèk tout, tout, tout esplikasyon ladan. Mezanmi, abòne ak chanèl la pou nou kapab konnen videyo m ap pote pou nou an. Epi bay videyo a yon like. Ok, so, mwen di tout moun mèsi ki pral gade videyo sa. So, n a rewè ankò nan yon pwochèn videyo. Bye!